Rony Celestin li menm, ou wè nèg pè di sa, yo pè mare misye nan peyi Dayiti, men DEA gen pou met minòt nan bra misye. Yo pa ka pa met minòt nan bra misye. Sonje m te di nou sa. E Rony Celestin sa jan n ap gade l la se pa ti gason piti hein. Ta menm sanble se moun. M ap voye yon pinga bay Rutshelle, jan yo rele l Rutshelle sa k konn chante a. M ap voye yon pinga bay sa k rele, sa k konn, sa k ret Etazini an, jan n rele ankò, sa k nan bif avèk lòt tifi a, m bliye non yo. Kòman yo rele? Nou wè kiyès m ap di. Li trè popilè wi ti dam sa. Yo de k ap fè bif kòm de medam k ap fè bif sou rezo sosyo yo. Demwazèl sa al jis kay Rony Celestin nan Plato Santral. E atis swadizan Rutshelle la, nou bezwen pou l di larepiblik ki relasyon l genyen avèk Rony Celestin. Lòt sa ki Etazini konn ki te bo a Gracia Delva lè te gen bagay bal la an Ayiti an. Nou bezwen l di larepiblik ki relasyon l avèk Rony Apollon alyas Celestin. Blondy, Blondy, jan n di l la la, Blondy, ya. Nou bezwen pou l vin di grand piblik lan ki relasyon l demwazèl sa k rele Blondy a avèk Rony Celestin. Sinon Morvan John Colem ap vin a dosye a. Men avan m vin a dosye a, mwen tyen aske pou nou rete pou n di la, pou n di larepiblik ki relasyon Blondy avèk Rony Celestin. E Rutshelle, nou bezwen pou di larepiblik, lè w vin Kanada ki bò w dòmi. Lè w ale Plato Santral, ki bò w dòmi? Nou bezwen pou vin eklèsi sa pou nou. De grenn medam sa yo m ba nou pou nou vin eklèsi sa pou larepiblik. A lokirans, sa nou ye pou Rony Celestin. Sinon, Morvan John Colem ap vin avè l pou nou, pwòp, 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 devan ti bout iPhone mwen an la. M pap ba nou manti. Met granmoun sou nou, vin ekskize la repiblik, oubyen gentan kouri vin di sa bagay la ye. Sinon, bagay la pap dous nan men nou, chinwa yo ap fonksyone. Rony Celestin sa, se pa yon nèg kòmsi k vin senatè de la repiblik, kòmsi pou moun ap rele l senatè. Bay misye lòt non. Ka ba l tout non, sof senatè. Nou sonje m di nou gon jèn jounalis nan peyi a ki rele Néhémie Joseph, men Néhémie Joseph son nèg ki te renmen ti fanm ni anpil hein. Son nèg ki gen madanm ni ki mouri kite l ansent, men son nèg ki te renmen ti fanm ni anpil. Arèt sa m di yon nèg, si w panse Morvan John Colem pral pran nan meyò chire tonton. E Ti bononm ki rele Néhémie Joseph la nan lakou Mirbalè. Nèg Mibalè yo, nou gen pou n pase devan dcpj lè peyi sa bon. Lè m ap di lè peyi sa bon, lè lajenès o pouvwa. E youn nan kote anpil nèg pral nan prizon se Mibalè. Pa sèlman paske yo touye Néhémie Joseph, Men Mibalè repite menm kote gen anpil nèg k ap fè asasina politik pou yon seri de politisyen kowonpi. N ap rive sou nou, nou mèt poze mesye. Ebyen medam mesye, jèn jounalis sa a, m kwè k te mouri yon 10 oktòb lan dènye, ebyen misye te konn ap kritike aksyon nèg Rony Celestin yo e lòt zago loray yo o nivo depatman an. Misye te trè rijid, misye te trè sale anvè nèg sa yo. Aprè ke misye fin kritike, swadizan yo akize l kòm nèg ki ta soulve popilasyon an kont yon seri de kamyon Rony Celestin, kamyon fè siman Rony Celestin pase sou fwontyè a san pa peye leta. Ebyen, misye ta mande Chandou, yon jèn polisye palemantè jan yo rele l la, ou konn nèg sa yo non yo kreye, paske yo, pou yo te fè polis palemantè la, Yo te mande pou DCPJ fè menm bagay sètifika de bòn vi e mès pou nèg yo, pou yo fè tchèk sou yo menm jan lè w pral akademi de polis. Ebyen, nèg sa yo pa t vle paske se kriminèl, se dilè dwòg, se nèg ki konn al touye moun pou yo pran dwòg, se moun ki konn al touye moun kòm mesaje, al siveye moun, touye moun pou yo. Se yo yo pran, yo mete anndan paleman, yo rele yo polisye palemantè, yo fè gwoup gang yo paske se yo k ap fè lwa. Men lè lajenès vini, sèt kesyon de bagay, konprann? Sèt bagay ou tande nèg ap rele w polis palemantè la, tout bagay sa yo ap deyò, hein. Lajenès kote lajenès ap sèvi avèk de nèg ki pran de vwazen bò lakay yo, yo konn fè al vòlè pou yo leswa, epi pou yo pa pale mete yo polisye palemantè. Ou de polis palmantè. Ebyen misye pran Chandou, ki polis palmantè, li fè asasinen ti bonnonm nan. Li pran Chòl, ki se ti jèn Mibalè ankò, ki se yon ansyen, ki se pitit yon ansyen majistra, m kwè ki rele Milyen kòmsa. Nèg sa yo met ansanm, yo plen tèt jounalis lan ba katouch. Peye yon ti fanm, fè ti fanm nan rele jounalis la, fè pòz ba l kondi, apre sa yo kenbe jounalis la, yo fann li anba katouch. Chòl, Venèl, Chandou, Ti Ketan, Ti Mouche, se nèg sa yo lè nou wè yo nan lakou Mibalè, pa mache pre yo, voye yo lwen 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 lwen, gwoup gang nan. Epi Rony Celestin mete yo travay nan ona nou wè k nan Mibalè a. Nou konprann? Chòl, Venèl, Chandou, Ti Ketan, Ti Mouche. Vwala anviwon 5 jèn gason nan lanmò Néhémie Joseph. Jounen jodi a m tande se sèlman Chandou ki nan men lapolis. Mande m kote Ti Ketan ye, mande m kote Ti Mouche, mande m pou Venèl, mande m Chòl ki se pitit yon ansyen majistra nan vil la ki rele Milyen. Tout nèg sa yo, yo di m yo te fè de twa jou mawon, lè yo wè lapolis pa vin janm vin chèche yo, epi yo kounye a yo kòmanse ap vire nan zòn nan fè jènjan, yo gen youn, yo di m Chòl fèt gen yon ti fanm semèn sa la nan Mibalè. Tan yo frekan, yo fin touye yon jèn gason, yon jounalis, ki t ap kritike aksyon malfra yo nan depateman an, epi dikou, 10 oktòb ki sot pase a, yo asasine Néhémie Joseph, epi jounen jodi a la, tout nèg fèmen bouch, tout nèg fèmen bouch yo. E ta sanble zam nan menm ki tiye Néhémie Joseph la, se ta pou yon gwo jounalis nan peyi Dayiti. Sa rete pou n konfime pou ou paske chinwa yo ap travay. Paske dcpj pa vle bay chinwa yo okenn enfòmasyon sou kesyon Chandou sa a, tèlman nèg sa yo gen gwo enfòmasyon lòt bò a. Tèlman nèg sa yo gen gwo pouvwa nan men yo nan depateman an. Pa bliye Rony Celestin sa m toujou vle ensiste sou sa. Se Rony Apollon misye rele. Sòt an sòtan se kalasous, misye vin lekòl Ench, yo pat ka antre kay frè a, paske nèg sa yon pakèt mal kreten yo te ye, yo te blije voye yo nan lòt ti bout lekòl kote yon pakèt, nan yon lekòl bòlèt kote yon pakèt kreten ki pa ka konpoze pou antre kay frè, ebyen e la yo t al lekòl. Tan done, Nou konnen lè w sot andeyò vin lekòl nan bouk, si w jwenn yon ti travay pou w fè, w oblije fè de twa dola de plis pou w ka fonksyone. Nèg y al travay kay bòs Pepe. Se arive kay bòs Pepe nan Ench, ebyen Rony Celestin arive vòlè tout pyès moto World Vision avèk lòt pyès, lòt bagay machin moun ki nan Ench. Epi bòs Pepe ki wè l pap ka remèt tout pyès sa yo misye vòlè pou l al fè afè pa l yo, Bòs Pepe met on manda dèyè misye. Arive misye vole, li kite depateman l vin Pòtoprens, rive l vin rive Pòtoprens, premye sa l fè, misye chanje non l paske te gon manda nan tout peyi a dèyè Rony Celestin, de Rony Apollon. Epi lè misye rive, li jwenn mafya parèy li ki fè on fo ak de nesans pou li ki rele l Rony Celestin epi l retire Apollon an. Si w al kot tout sè l yo, ni sa ki nan BMPAD, ni sa ki t ap travay nan, m kwè nan ona kòmsa aktyèlman la ki Boston, hein, yo tout se Apollon, sof Rony Celestin k tande k gen Celestin an, menm manman, menm papa, tout lòt yo, sof li k Celestin. Nou oblije nou menm chinwa yo t oblije fè travay yo pou n al chèche kot Celestin sa soti mèdam mèsye nan lakou sen kalasous ki pa repite de zafè Celestin men ki se Apolon. Bat bravo pou lajenès. N ap mande dcpj nou pa gen nouvèl e nou pa vle ba nou nouvèl Chandou ke yo t al arete jis nan Santo Domingo, ke lapolis te remèt li bay dcpj. Lè l fin tiye jounalis lan, epi nèg yo aranje yo nan Plato Santral, yo fon paspò ba li, misye, on paspò a la segond. Yo bay misye, yo fè misye travèse fwontyè l, y al lage l al pran plezi l lòt bò a. Men son jounalis sa ap sonnen nan zòrèy nou jiskaske, paske sèt kesyon de panse ke pou nou mete mizo nan bouch moun nan, sa fini. E m panse ke lajenès ap ba nou yon leson pou n konnen ke tout moun gen dwa pou yo eksprime yo nan la repiblik. Bat bravo pou lajenès. M pran ti souf, hein. Lajenès pa egare. Konprann? Pandan nèg yo fè emisyon yo Ayiti, yo kòmanse jodi a pou yo kraze emisyon pa m nan. E lajenès konn kote bon an ye. Lajenès pa egare, bat bravo pou lajenès. Konprann? Bat bravo pou lajenès. Ale, pandan m ap gad bagay mwen la, m tou wè Matyas. Matyas ou Santo Domingo, aranje w al aprann pale espanyòl. Itilize tan nèg yo fè w fè deyò a pou tou aprann pale lang lan, paske w pa janm konn ki lè w ka vin konsil tèl kote, papa. W a tou pale espanyòl. Lè w rive pou w pa bèbè kòm konsil. Hein? Konprann? Men sa k Nerline Valcourt a, li rete l di l p ap bat bravo pou lajenès. O wi, on nèg ret dèyè telefòn li la pou bat ap di bat bravo pou lajenès. Lè w al gade, lè w al chache konn kiyès li ye, epi gwo bout Jovenel li, l anba zèl gwo bout Jovenel li. Sa vle di se on madanm kowonpi, se on madanm koriptè, se on madanm ki gen tout pwoblèm di mond. Èske w konprann? Anyway. Bon ou menm ou ta la ou ta di ou t ap bat bravo pou lajenès. Pandan 100 goud, pandan lè w gen, lè w gen yon dola ameriken, l 102 dola ayisyen. Pandan ke lè w gen 100 dola ameriken, li anviwon 2000 dola, 2100 konbyen dola. Bon, ann ale nan depateman Plato Santral. N ale nan depateman Plato Santral. E, medam, mesye, rete nou, nou ret sou ti bout telefòn nou. Se paske n ap pran tan pou nou ba w yon studio de radio a standard entènasyonal. Nou mèt poze, lajenès, bèl bagay ou ap vin jwenn ou. Ret tèt frèt. Nou mèt kòmanse ap site non Radio Jeunesse FM Entènasyonal. Ou mèt kòmanse ap pran plezi w nan sa. Bon, nan Plato Santral, Willo Joseph Rony Celestin, lè sa nèg yo te bon patnè. Nèg yo te mete zanmi yo nan tèt udmo a. Nou menm n al gade ki nou wè kiyès nèg yo met nan tèt udmo a. Paske senatè depite nan peyi Dayiti, yo itilize pouvwa yo pou yo mete depite pa yo, pou yo mete senatè pa yo. Paske fò n konnen nèg yo se dilè dwòg yo ye, avan tout bagay. Fò n konnen nèg yo se kidnapè yo ye, fò n konnen anpil nan yo se kriminèl yo ye. M anvi pa retire kèk grenn. M ta anvi retire kèk grenn, men m pa menm anvi menm non. Konn poukisa? Paske m pran yon egzanp a Patrice Dumont la k fè m wont anpil. Patrice Dumont, nou konprann? Te ka parèt pi gran si l te demisyone. Paske lè w se senatè de la repiblik, tout moun fè w konfyans. Epi jounen jodi a lè w p ap dirije anyen, èske w konprann, ou p ap dirije anyen epi w rete w ap touche kòb leta. Ou vin fè m wè pa vrèman gen diferans ant ou menm avèk Rony Celestin. Nou vin fè m wè e menm nou menm. Rony se, ou pa ka Patrice Dumont pou w ap syeje kot Rony Celestin la nan 10 bout grenn senatè k rete la yo. Nou pa ka fè anyen, se sèlman touche lajan lakay nou epi yo bliye nou. Fò w fè la diferans Patrice Dumont. Mwen m wont pou Patrice Dumont. W ap chita kot Sildor François, w ap chita kot Wanick Pierre. Hein? Fò w, se wont man. Ou konprann? Nou 10 senatè k rete, retire kò w la, di konsa ou p ap travay, ou p ap fè anyen, ou retire kò w. Depateman Plato Santral. Tout moun Plato Santral yo, rele lòt zanmi fanmi nan Plato Santral. Hein? Atitid ke parlemantè ki soti nan Plato Santral yo toujou ap adopte, se toujou aranje yo pou yo mete responsab polis pa yo nan depateman an. Swa direktè depatemantal la, oubyen swa moun ki responsab inite nan depateman tankou udmo. Ebyen, se la nou pral jwenn yon ti bonnonm ke yo te rele Pierre Marionneau, se li ki alatèt, hein, tèt udmo nan depateman Plato Santral la. Misye te rele Pierre Marionneau a un certain temps, misye vin rele Charles Risson. Kounya, fò n al chèche konnen. Nou menm fò n al chèche konnen. Ou konprann? Ou pa ka rele Pierre Marionneau, epi kounya ou vin rele Charles Risson, epi dikou, ou tande w chèf IDMO. Poukisa non w chanje a? Fò m di w se yon depatman, nèg renmen chanje non yo anpil. Ou konprann? Mwen di w, si w se yon nèg w al Akayè, w al chache Akayè, w ap jwenn depi m fèt m rele John Colem Morvan nan. Li pa janm chanje. Èske w konprann? Men, nan depatman Plato Santral, se yon depatman, anpil nèg renmen chanje non yo. E pou konn si non nèg yo pa t chanje, fò se kay pè a pou w ale oubyen w al kay frè a. Depi w te kay frè a ou pa kay pè a, monchè non w toujou rete entak depi w te la. Men lòt nèg ou wè k pase nan lòt lekòl yo, nan Plato Santral, enben m p ap ba nou manti, anpil nan yo chanje non yo, fò n al chèche e konnen kòman non an rele. Depatman Sant peyi a. N ale nou jwenn Charles Risson ki alatèt de baz udmo, ki alatèt de udmo o nivo sant peyi a. Nou jwenn misye te rele Pierre Marionneau. Nou tou al chèche pou nou konnen poukisa misye te rele Marionneau. Nou jwenn misye fèt nan Ench, nou jwenn ke misye se pitit yon ansyen militè e nou jwenn manman misye te konn te enfimyè nan lopital Sent Terèz Ench lan. Pa gen pwoblèm jiskaprezan. Men nou jwenn misye grandi nan vil Ench, anndan legliz katolik, e nou jwenn ke misye te nan gwoup, gwoup timoun, bon m pa ka di timoun, gwoup, gwoup bagay ou konn wè yo fè anndan legliz katolik yo. Misye ta prale nan yon kan ke yo te òganize, ebyen nan bis la misye pete lobo, kout wòch voye, misye kase tèt moun, epi dikou yo te vin arete misye, misye pran prizon pou sa. Vin gen enskripsyon nan lapolis la, ebyen misye te vle antre nan lapolis, paske misye sot nan ras militè tou, paske papa l se te yon ansyen militè. Men misye vin pa ka antre nan lapolis la, an rezon de prizon ke l te pran an. Ebyen sa misye fè, kòm misye te kay pè lè l t ap kominye, ou konnen mwen m pa konn bagay legliz byen, men lè nou ap fè ankèt nou, nou jwenn tout detay. Mwen m pa leve nan bagay pè, m pa vrèman konn sa k rele kominyon, si w mande m m pa konnen. Ay mwen m sonje yon sèl fwa m te antre anndan legliz katolik, se yon antèman m panse ki te gen. M pa rantre kote konsa mwen. Depi w di m legliz katolik, m wè kote nèg yo t asepte esklav, esklav, mwen m pa t janm renmen pou bagay esklav sa te janm pase bò kote m, epi dikou bagay legliz katolik m te tou pa t anvi pase la menm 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 menm. Epi, alepòk lè w ap kominye, m pa konn si legliz katolik toujou menm jan an, ou toujou gon yon sòt de frè kominyon. Ebyen, frè kominyon misye alepòk, misye te rele Risson. Misye pran ak de nesans frè kominyon nan, misye al enskri nan chèf. Pierre Mariano pran nan zizirit, paske Pierre Mariano pa ka al enskri nan lapolis. Paske Pierre Mariano te pran prizon, Pierre Mariano pa ka al enskri nan chèf. Bat bravo pou chinwa yo. Kounye a misye vin enskri nan gad, misye vin rele tèt li via on non, on frè batèm ni ki rele Charles Risson. Misye pran ak de nesans, li fin enskri, misye rele Charles Risson, misye soti nan gad li byen, byen serye. Epi epòk sa, misye te gen tonton, fò m di nou, misye te gen fi, e te fiyèl on gran don nan Hinche ki te rele Franklin Armand. On gran don nan Hinche, misye se te on frè, nèg pè, nèg ki pè yo rele yo frè, epi dikou, nèg sa tou te, se te kòmsi se on gwo reprezantan lavalas li te ye nan zòn nan tou, tèlman misye te respekte. Nou konn lè nèg sot nan diktati konsa, epi dikou, tout moun te lavalas. Se konsa l te ye. Si m te sou Aristide tou alepòk, gwo lavalas m t ap ye tou, paske tout moun te vle chanjman, e nòmal pou te moute abò alepòk. On nèg ki te trè enfliyan nan depateman. Lè misye vin nan lapolis, misye vin bra dwa nèg tankou Willo Joseph yo. Lè sa w wè nèg Willo Joseph sa yo, e depi lontan nèg yo ap ravaje depateman an. Paske m di nou lontan, kòman nèg sa yo te konn al bwote dwòg lè machin yo kanpe, bloke, kòman nèg sa yo te konn al chèche bèt, milèt, bourik, pou yo met sak sou li pou y ap bwote dwòg pou y al kote pou y al kote yo. E nou konnen Santo Domingo, ki sa l vle di. On depateman ki gen 4 fwontyè, m pa menm bezwen, m pa menm bezwen pa pale nou ki sa ki gen lòt bò a. Nou menm n a gentan konnen pou kont tèt pa nou. Lè misye vin gad, yo toujou ap, m pa konn si se Willo Joseph, oubyen kiyès ki vin met nan tèt misye l ka depite, l ka depite. Yo kòmanse ap rele misye depite. Men lè sa a, misye pa t ap travay nan Ench. M pa konn si se nan Sid misye t ap travay lè sa a. Men misye toujou ap vini lè wikenn nan vil la. E nèg y ap rele kòmandan Pierre Marionneau, y ap rele l depite. Yo vin met yon ide depite nan tèt misye. Epi misye vin di l ap poze kandida l tout bon vre, misye vin yon aspiran kandida a la deputasyon. Men te gen yon jèn gason nan vil la ki soti Ench tou, nèg, misye rele Yves Thomas Jean Jules, m kwè misye se yon gwo kad o nivo de finans, ministè dè finans, ebyen misye vini pou poze kandida l nan vil la tou. Men nèg Willo Joseph yo k panse ke misye pa t ap gen anfas an palan de kòmandan an, epi yo vin jwenn teknisyen sa a, tout entèlektyèl yo vin di ke e dèyè misye y ap mache, ebyen nèg yo vin santi yo kòmanse pran nan zizirit, paske Yves Thomas Jean Jules la, misye vin trè popilè nan zòn nan, misye kòmanse ap moute nan zòn nan, pran ti kòb li nan finans chak li touche, se vin nan klèb nan zòn nan, epi misye kòmanse ap fè aktivite foutbòl nan zòn nan, misye kòmanse ap fè ti chèlbè nan zòn nan, epi tout moun kòmanse moute abò Yves Thomas Jean Jules. E misye vin manifeste dezi l pou l poze kandida l. Sa vin bay anpil pwoblèm o nivo depateman, menm Willo Joseph, misye vin enève ke Yves Thomas Jean Jules. Sonje m di nou nèg sa yo pa renmen moun ki konn li o nivo depateman du centre. Se yon depateman m renmen anpil, paske m konn anpil nèg ki sot ladan, m konn nivo yo, men konsa tou, gon seri de nèg, m pa konn poukisa yo fè plas avèk dilè dwòg yo, e yo yo bay senatè, e yo yo bay depite. Sa pap pase cette fois ci hein. Moun Plato Santral mwen yo, moun Ench yo, lè m pale Plato Santral, m pale de depatman Sant lan, moun Mayisad mwen yo, moun Kala, Sen Kalasous mwen yo, pa fè m sa cette fois ci. Moun Mibalè m yo, pa fè m sa cette fois ci hein. Kounya, gon ti klèb lòt bò a, bon m pa gade yon ti klèb, m gen dwa menm di e pi gwo klèb ki genyen nan Ench, ki rele Zenith Night Club. Yon wikenn, Yves Thomas Jean Jules, teknisyen nan finans, misye debake, l vin nan klèb li lè wikenn, li vin pran plezi l kòm yon aspiran kandida a la deputasyon vil Ench. Ebyen, aktyèl responsab udmo o nivo depateman Plato Santral la, ebyen misye tou, misye di, o wi, fò eli k pou ranpòte eleksyon yo ki gen pou fèt la. Ebyen nèg yo kwaze nan Zenith Night Club, ti pale anpil, misye rale zam ni l lage katouch sou advèsè a. Mwen m pa gen dwa advèsè a, potansyèl advèsè l la, paske potko gen eleksyon. Èske w konprann? Tomond, m bliye moun Tomond mwen yo, tout moun Tomond mwen yo branche. Ebyen misye lage katouch sou Yves Thomas Jean Jules, ebyen yo kouri nan machin a Yves Thomas Jean Jules, y al lage l lopital Sent Terèz. E misye do panse ke bagay la fini, yo te menm soti pou yo bay Thomas Jean Jules presyon. Lè misye panse bagay la fini, Thomas Jean Jules moute Pòtoprens kòm yon teknisyen k ap travay nan finans. E nou konnen kòman nèg k ap travay nan leta, nenpòt kèl nèg lè yo renmen al ranpe nan finans, e misye gen ti kontak li. Yves Thomas Jean Jules, lè misye vin tounen nan Pòtoprens, misye mennen ti kontak li, epi yon maten konsa pandan Mariano ap travay, lè l gade li wè yo poze lapat sou li, a tout inifòm, yo arete misye. Mariano sezi! M di Mariano, Mario, Mariono, Pierre Mariono, non sa misye pa genyen l ankò. Men fò m di w, lè n ap rele misye Charles Risson, n ap rele l Charles Risson alyas Pierre, Pierre Mariono alyas Charles Risson, aktyèl responsab udmo nan depateman du Sant. Nou mèt wè yo rele misye Charles Risson, men bon non misye se Pierre Mario, Mariono. Sètadi, depi nou wè misye ap pale, rele l Pierre Mariono. alyas. E menm jan Rony Celestin, lè nou wè Rony Celestin, rele l Rony Apollon, alyas Rony Celestin. E pa bon non yo sa. Bon, lè yo fin arete misye, yo met misye, yo fin mare misye, yo met misye anba kòd, le kalak yo met misye nan prizon. Ebyen, Willo Joseph fache, paske ou konnen a lepòk, Willo Joseph se te mèt dè mèt poud ki te genyen nan depateman an. E Willo Joseph fache, misye pa vle wè Yves Thomas, li pa vle wè misye ditou ditou, a el di li fè l kas, li kase bra dwat li nan depateman, paske li te polisye ki te bra dwat Willo Joseph nan depateman an, jwè enpòtan misye, e nou konn sa sa vle di, lè yo di w yon nèg ki polisye ki se yon jwè pou Willo Joseph, nou konn sa sa vle di. Yo pa menm bezwen di w anyen ankò, ou menm e gran timoun nou ye, e chinwa nou ye, e bat bravo pou lajenès ki lekòl nou, epi nou konprann tout bagay. Kounye a misye al jije devan jij, yo voye misye nan prizon. Premye sa yo fè, yo fin voye misye nan prizon lè misye fin jije, yo revoke misye nan lapolis la. Pa gen bagay lapolis pou misye ankò, misye revoke. E misye te gen yon fanm, misye te konn kraze l bay, li bay anpil kou. Fanm sa a vin pati al, men misye li ki te fè demach yo lè l te polisye a, pou fi a te ka pati. Fi a pati, l al Lèzetazini Damerik, bagay, epi manzè di, lè misye vin lage nan prizon aprè, pase ou konn jan Ayiti ye, jij yo, nou konn kòman yo ye. M gon mas kòb la, on aprè midi, depi l konn bwè byè menm kote avè m, epi dikou, m di men mas kòb y ap ba li, epi m fè, yo, y al nan kou dapèl, nan depateman an, epi dikou, yo kase desizyon an, misye nan prizon, misye pa menm fè on bon ennan nan prizon menm, epi yo lage misye. Men misye toujou rete revoke nan lapolis. Madanm nan di w te konn bat mwen anpil, men m rive Lèzetazini m pa avè w ankò. Men, sèl sa m ka rann pou ou, kòm ou te patisipe nan pwosesis pou m te pati a, m ap ba w rezidans lan, men pa gen bagay nou ansanm ankò. Madanm nan bay misye l, epi misye moute Lèzetazini Damerik. Michel Martelly vin poze kandidati li pou prezidan de la repiblik, 2 bawon dwòg ki genyen nan depateman yo, Willo Joseph avèk Rony Celestin, ebyen nèg yo mennen yon kanpay tèt chaje pou phtk nan depateman an, olèmen Michel Martelly ranpòte eleksyon yo nan nivo depateman an. Medam, mesye, konnen gon pakèt nèg pou yo te met chèf sou Marie Andresol. Marie Andresol menm si m gen ti pwoblèm pa m avè l, men tou m pa ka bliye lè l fè gwo kou tou paske misye konn fè yon pakèt gwo kou tou lè Michel Martelly yo te fèt moute. E pa t yon ti bagay piti li te ye tou. E menm jan an, gen anpil nèg ki pase mizè, menm si w wè m gen pwoblèm mwen avèk nèg tankou patnè Gédéon, men l fè kèk gwo kou tou anfas Jovenel Moïse. Sa vle di, nèg yo fè anpil dezòd kòm chèf polis, se vre, men nèg yo tou, yo fè kèk gwo kou tou. Pase lè yon nèg tankou Michel Martelly moute kòm prezidan, l pa vle sèvi avè w, erezman nèg sa yo menm yo te genyen aval paleman an. Yo kanpe king anfas nèg sa yo, men malgre tou, yo ranpe lè pou yo ranpe, yo kanpe byen lè pou yo kanpe byen, sa te fè m plezi tou. Marie Andresol, se vre m gen ti pwoblèm pa m avè l jan l jere tèt polis la, pase misye fè yon nèg, yon travay ki pa janm fè m byen, te gon komisè k rele Apolon, poutèt kesyon fanm, misye fè komisè a jiskaske komisè a mouri la a, Misye pran komisè a, l pase l anba pye poutèt yon ti fanm ki te di m, lo m ap pase w chèf la, li di ki chèf sa? Li di Marie Andresol, epi misye di l pa janm nan masisi a moun. Sèlman sa, Apolon, kòmandan Apolon te di, tout moun ki konnen, nou te konn komisè Apolon Dèlma, epi sa sèlman misye di a, misye pran prizon, Epi misye rete li pa janm jwenn pòs pou kan misye sot mouri la e vi misye fini se nèg Mario sa yo ki fè vi misye fini. Paske nou pa gen dwa bay fanm enpòtans ke teknisyen nan lapolis. Sa se vre nèg la fè yon movèz deklarasyon ou te gen dwa pini l ou te gen dwa transfere l men ou pa ka chita la pou fè nèg la e kòmsi li pa itil anyen jiskaske l mouri la. A e pwoblèm pa m m gen avè w paske e M pa, nèg sa k rele Apolon an, lè l te komisè Dèlma, manman m te malad Akayè, se misye ki te pran machin li, li te debake l al chèche manman m jis Akayè pou nou, epi l vin mennen n lopital Pòtoprens pou nou, e paske lè sa nou menm ki frè k te Ayiti yo, pa gen nou youn ki te gen machin, e jèn timoun ki te lekòl nou te ye, en. Nou te lekòl, nou pyès potko gen yon ti machin, se komisè Apolon ki al pran manman m jis Akayè sou machin li, li vin mennen l pou nou jis nan Pòtoprens. Epi Marie Andrésol fè misye travay sa a, monchè, nou pa bay nèg madichon, men sa w te fè misye a, se yon bagay ki te fè m mal anpil, anpil, lè yo voye imaj misye ban mwen isi, pou moutre m nan ki eta misye mouri nan peyi a, zo kòt li soti, nan ki eta l mouri, Marie Andrésol poutèt yon fanm! Ou fè nèg la travay sa ou menm fè l pran prizon pou w ka moutre fanm nan ki nivo pouvwa w, ki grandè pouvwa w. E nou bliye nou tout se polisye, nou pa gen, nou len pa gen dwa ap imilye lòt poutèt kesyon de fanm pou fè fanm plezi. E alò e pa menm bon madanm ou ou fè sa.